Tony se frè m, m leve nan men Tony. E depi anvan m kòmanse lage mizik. E depi anvan m kòmanse lage mizik, yo Tony toujou te toujou. Aprè Will Christoo te akize Ti Micky oubyen Sandro kòmkwa li ta gen relasyon ansanm avèk madanm Tony, ebyen Sandro vin reponn akizasyon sa. M pral kite w tande tout videyo a kote Sandro li menm li t ap reponn Win Christoo sou akizasyon sa l te fè sou li a. An nou pran san nou gade videyo sa ansanm. Tony se frè m, m leve nan men Tony e depi anvan m kòmanse lage mizik e depi anvan m kòmanse lage mizik yo Tony toujou te toujou nan lavi m ou konprann. M panse ke li vreman disrespectful. Ti dam sa k fè videyo a pou li just lage yon videyo l ap site non m. M pa gen pwoblèm, ou ka gen pwoblèm a Tony, ou konprann. It's ok, jere koze w a Tony, but pa mete m ladan l, cause, ban m montre nou yon ti bagay trè fasil. Jan m t ap di talè a, m kite fanmi m dèyè, yo, fanmi m ap resevwa mesaj, mesaj sou mesaj, yo, sa, nan kisa n vle foure m la mwen menm? Ou konprann, nan kisa n vle foure m? Like, M pa menm konprann, m pa menm konprann kòmsi kote w soti avèk sa w ap lage a la a. Yo, that's not cool. That's not cool. Ou konprann, m pa panse ke sa w fè a byen, m panse ke it's a big disrespect. E sa k anraje a, m pa kwè m konnen w, e m pa kwè ke w konnen m tou. Ou konprann? Nou ka petèt wè youn lòt sou rezo yo. But, afè pou w ap vin site non m nan bagay konsa, m pa panse l cool. M panse ke ou mal reyaji, whatever sa k te fèt la, m panse ke ou mal reyaji. Epi ankò yo, Tony, imajine w m ap pede travay a Tony, pa vre? Tony ret bò lakay mwen, sa vle di yo tout tan m avèk Tony men n ap travay, n ap travay nou ansanm, n ap bwè, n ap bwè ansanm, n ap manje ansanm. Kounye a, nou bezwen fè yon jan, nou met Tony anfas mwen menm. Nou vle met Tony anfas mwen. E sa k anraje a, se ke yo, lan tout moun ki gen nan endistri a, yo pa gen anpil moun ki real man. Pa gen anpil moun ki rekonesan. Gen anpil atis m travay avè yo, gen anpil atis ke yo m kolabore avè yo sou diferan bagay. Yo pa janm ban m love la back, yo pa janm ban m respè a back. Tony se youn nan sèl nèg ki fè l. E kounye a nou bezwen fè yon jan pou nou kraze amitye m avèk Tony. M pa apresye sa, m pa panse ke li cool. Jan m toujou di a men, mwen m pa nèg ki renmen pale, e m pa renmen lage emosyon m konsa sou entènèt la ni anyen. But, yeah, I understand that. Beautiful deal, m konprann sa w di a. Sa vle di, mwen m pa janm adrese bagay sa yo. But, an menm tan ke m pa janm adrese yo, sa gon lòt bagay li ka afekte plizyè bagay. M gen relasyon pa m, relasyon pèsonèl mwen avèk fanmi m, ke li ka afekte. E li ka afekte relasyon m avèk Tony. Ou konprann? M pa panse ke l cool. E mwen menm pèsonèlman, m pa konn madanm Tony. E Tony k patnè m, m pa konnen l. Ou konprann? Tony se baz mwen. M ka wè madan Tony nan lari, m pa menm konn se madan Tony, guys. Non, mwen, yo. Wè, man. So sa vle di, retire m nan afè nou, silteple, man. E, I don't wanna be part of that. Blag sa yo, m pa ladan yo. Retire m nan afè nou. Si nou vle stream mizik mwen, al stream mizik mwen, al ban m love la konsa. Christoo, si w vle pale de mwen, al swiv, al gad videyo, al gad videyo mizik mwen yo. W a fè kòmantè, w a di w renmen, w a di w pa renmen, m pa gen pwoblèm si w pa renmen mizik mwen tou, si w renmen l tou, sa ap fè m plezi. But yo, pa foure m nan bagay sa yo, guys. Pa foure m nan bagay sa yo. E sa sèlman m te bezwen di. I don't think it's cool. Jere koze nou antre nou. Pa foure m nan afè nou. Yo, Tony, si w wè mesaj sa, brother, bon. Bon, m te rele w deja, ou konn tout bagay, but yo. Yeah, man. That's some bullshit, bro. That's some real bullshit. Antouka, m ap salye tout moun ki te anba live la. Yo ap jwenn love tout moun tout kote yo fache. Yeah, man. Antouka, m ap remèsye tout moun ki anba live la. Se just sa m te vle di yo. That's not cool. That's not cool, li pa enteresan man. Lè w gen beef a yon moun, jere beef ou a moun nan, pa rantre lòt moun ladan l. M p ap pale ni pou lòt nèg yo site non yo, sa se afè pa yo, m pa konn afè yo. Ou konprann? Mwen menm, yo pa vin, kilè, yo, guys, m ap pale yon bagay seye la, tout moun ap trip, man. Yo, bagay tout bon, man. It's not cool, it's not cool. La, nou vle, nou gentan ap ban m afè politik, n ap anmède m avè l. Kounye a, nou bezwen lage lòt bagay seksyèl nan mouda m ankò. Yo, ban m vag, ban m vag, ok? Antouka, tout moun k ap ban m love yo, anpil lanmou, thank you so much. Epi yo, m gen nouvo mizik k ap sòti byento, ret branche. Epi, yeah, fò m al fè cheve m, man. Fò m al fè cheve m byento, ou mèt poze. M a gentan fè yon post. M a gentan fè yon post. Anpil lanmou, guys.